You're enough. You're enough for me. Oh, God. Yeah, yeah, yeah. Shalom tout le monde, Bondye beni nou nan non Jezi. Mwen se Salomon Lira, Salil jan nou konnen nan. E jodi a mwen vrèman kontan pou m pataje plato sa ansanm avèk Vizyon Levanjil pou yon ti bat bouch. So, mwen vrèman eksite. Vizyon Levanjil zafè pa m tout tan. Pil love. Aprè chante, kisa Salil fè nan vi an? Aprè chante, mwen se yon pwofesè vokal, yon coach vokal, e mwen se yon enjenyè an son. Dayè nou wè m gen studio, so m fè mizik e mwen gen yon lekòl mizik ki rele Shine Art École de Musique. M ap salye direktè Kazoul. E nou fè anpil lòt bagay wi, men entre autres, se sa. Marye, selibatè ou angaje? Marye. Ki kote Salil fèt? Salil fèt Petyonvil, Ayiti. Depi kilè w kòmanse fè mizik? Mwen kòmanse fè mizik nan trè jèn aj wi. M pa sonje egzakteman kilè, men li gen yon bon ti tan wi, m te ka nan 11, 12 an. Ki pi bèl eksperyans ou fè nan mizik? Pi bèl eksperyans mwen fè nan mizik, ban m gade kisa k pi bèl nan tout sa k pi bèl yo. Se pandan m ap chante, epi non sèlman demon manifeste, donk ki soti kite yon kò ki te vrèman nan esklavaj, epi tou moun konvèti nan son vwa m, par et pour la gloire de Dieu. Èske w viv de mizik? Wi, tout sa m fè se mizik. Tout sa m fè pou m viv li, li jwenn avèk mizik. Lajan ou lasante? Lasante. Paske ou ka gen lajan, ou pa gen sante. Men depi ou gen sante, ou ka toujou gen lajan. Sa w panse de milye evanjelik yo ap evolye ladan l lan? E milye se yon gwo kesyon wi. Milye evanjelik ke m ap evolye ladan l lan, se yon bagay ki just too much, grav. E m sezi wè ke se menm milye evanjelik sa ankò ki vle kraze m, ki vle. Se yon bèl milye. Si ta dwe gen yon chanjman ladan l, se kisa l t ap ye? Bon, e ke moun yo te vrèman kretyen, paske m plis kwè ke li plis gen payen legliz ke gen kretyen. So, se sa. Ke moun yo vrèman konn Jezi. 3 mo ou itilize chak jou. Dieu, chéri, epi mèsi. Nan ki ban ou te renmen chita lè w te lekòl? Nan ki ban m te renmen chita lè m te lekòl? M te renmen chita e nan ban devan, e nan ban milye, e nan ban dèyè, paske m te dezòd anpil. Donk, lè m chita devan jodi a, m vin fè yon dezòd, demen lè pwofesè a vini, l p ap jwenn mwen paske m ap dèyè. Lè l wè m dèyè, lelandemen, aprèdemen, l ap wè m nan mitan. M te dezòd anpil. Ki enpak medya sosyal yo gen sou lavi yon atis? Anpil bagay. Ou ka tande anpil moun swiside tèt yo se pa rapò avèk rezo sosyo. E sa moun di w, gen anpil moun sitou si moral li pa t bon nan sitou nan peryòd ke li jwenn yon pòs, yon kòmantè, oubyen yon bagay yon moun avanse sou li, swa si moun nan konnen l ou si l pa konnen l, swa si l manti ou verite. Tout moun pa jere tout bagay menm jan. So, siveye sa n ap di yon moun paske nou ka tiye yon moun avèk yon sèl grenn mo. E mwen konnen anpil moun ki sibi anpil pa rapò avèk sosyo medya. Kòman w deal ak medya sosyal yo? E mwen, m se yon moun ki toujou la pou tout moun, sipòte tout moun, byen ke e a 90 pousan m toujou jwenn le kontrè. Men m pa konn tout, tout pa zanmi m, men yo toujou byenveni. E anpil ladan yo lè m koutwaye yo m di byen, anpil ladan yo ki pa majè pati a byen si, lè m koutwaye yo, yo resevwa m avèk lanmou tou. Vwala. Anpil moun jije ke w pa t dwe travay sou albòm yon moun ki pa kretyen. Kisa w di sou sa? E, bon, kòm moun sa yo se jij yo ye, m pa vrèman vle pale sou sa non, men sinon, moun sa yo tou k ap di sa, yo pa dwe al travay pou bòs y ap travay la paske l pa kretyen. Yo pa dwe janm monte avyon, janm monte yon machin paske m pa kwè kretyen k fè yo. E yo pa ta dwe al achte nan makèt ni nan boutik paske anpil ladan yo pa pou kretyen yo ye. Yo pa ta jis dwe ap viv paske menm rad ki sou yo pa kretyen k fè l. So, travay avèk yon moun ki pa kretyen oubyen kolabore avè l nan yon bagay ki p ap deranje vi espirityèl mwen, sa pa fè m anyen. Men si l choke yon moun, bon m pa responsab. Sof ke m konnen m ap fè travay mwen, m travay avèk Baky, e se pa sèlman avèk Baky, m pa konn poukisa e kounye a tout moun di sa tou, paske m travay pou anpil djaz, e m souvan ap di sa online. Majorite mizik ki sòti, m toujou travay sou yo, m gen touch mwen sou yo, si se pa ide a m bay, se melodi a, oubyen se beat la, oubyen whatever sa li a. But m byen kontan ke sijè sa fè la une sezon an, mèsi pou pwomosyon an, tout moun ki pat janm konn poste m ap fè l, m pat gen kòb pou m te peye men m fè sa. So, sa li pa fè m anyen non, li jis montre m nan ki nivo ke anpil moun t ap tann yon okazyon pou chit mwen. Men Bondye pi fò, se monte n ap monte, jamè desann. Touch Salil sou yon pwojè atis se ki l ye? Se yon feat oubyen yon lòt travay? Touch Salil sou pwojè yon atis sekilye, li pap ka yon feat. Ann dakò, l ap toujou yon travay paske se yon biznis m genyen, se estidyo m genyen, ou vini, ou travay, e m travay pou ou, ou peye m epi w ale. Ki dènye fwa w te pran baton, e poukisa? Dènye fwa m te pran yon baton, se, monchè, kwè pa t pou yon ti mennaj m te genyen. Papa m te di m, piga m kite mennaj la ret ta lakay la. Epi, papa m gade l wè kou dizè diswa, mennaj la la. Epi l fè yon rele nan tèt mwen, m di, m rele tou, m di pa fè m bagay konsa paske fò m di w byen m te awogan anpil. E Bondye ki chanje lavi m. Epi lè papa m di sa w di m la, m di wi, bagay sa yo. Epi sa w tande a, baton. Temwanye, kisa mo sa vle di pou ou? Temwanye se vi m. Paske tout vi m fèt de temwanyaj, m soti lwen pou m la jodi a. E m panse ke chak grenn moun k ap viv kounye a, li gen yon temwanyaj nan vi l. E e pa pou san rezon non, albòm nan pot mo sa. E jiskaprezan, m gen mil e youn rezon pou m temwanye paske vrèman, nèg pase, nèg soti lwen pou wè yo la. Ki dat premye albòm ou an te sòti e kijan moun yo te resevwa l? Premye albòm Salil la te soti le 24 desanm 2020. Se te yon kado ke m te pote, kado pa m ke m te pote. Ou konnen desanm toujou, yo toujou ap bay kado, donk m te bay kado m. Yo te resevwa l avèk kè ouvè paske nan peryòd sa pa t gen moun ki te vrèman ka fè mizik, sòti mizik. Paske ou konnen te gen kovid tout kote, tout peyi te fèmen. Donk pa gras Senyè a, e Salil Production te fè yon bèl avanse. Tout moun te resevwa l trè byen. Malerezman, nou pa t janm ka sòti fè vant sinyati pou peryòd sa paske tout bagay te fèmen. Men anpil moun ki te gen aksè jwenn albòm nan, sitou an liy, te vrèman rele m pou remèsye m. E sa te vrèman fè m plèzi. E se yon albòm, ann poko pale de sa. Ou te satisfè de vant sinyati ki te fèt Ayiti yo? Monchè, satisfè plis ke sa. Paske m poko janm sezi konsa. Alò, se nan zòn mwen l te fèt pou m te pwouve lanmou m pou katye m, kote m te premye jwenn lanmou, kote m te premye jwenn sipò, kote moun te premye akonpanye m, m te chwazi fè l la. E pa rekonesans, se pa amou tou. E m te sezi wè kijan moun debake an foul nan yon peryòd kote ke peyi bloke, pa gen gaz, pa gen mwayen taksi. M fè l nan yon legliz ki te ka pran anviwon 1500 moun, m te gen plis ke 2 fwa valè moun sa. E moun yo te pwouve m anpil lanmou nan yon peryòd ki te vrèman difisil. Pa gen gaz nan peyi a, tout kote bloke, te gen tire, tout bagay fèmen nèt, pa gen mwayen pou sòti, men moun yo vini 3 fwa plis ke sa m te ka espere. Donk, m te vrèman satisfè e m vle remèsye ekip Rasapa, Salil Production e direktè Kazoul ki te nan tèt mouvman sa a. Pale nou yon ti kras de vant sinyati ke w pwojte pou Sendomeng nan. E anpil moun Sendomeng ap di konsa, se premye fwa ke yo pral jwenn tout bèl chantè, adoratè, atis oubyen jan w rele yo a, e sou yon menm sèn w ap jwenn mwen menm, w ap jwenn Wiliadel de Nervil, w ap jwenn Frè Gab, w ap jwenn Sabine, ti sè m, w ap jwenn Loutchina Decius e w ap jwenn Sanon Nejean. Donk se premye fwa moun yo di ke yo pral jwenn yon stage ki osi bèl. E anplis de bote a, li pral gen nati, karaktè, kapasite Bondye ki pral vrèman mouvmante espas la. Donk m envite w deja si w poko konnen l. E se legliz sur le rocher pou m byen di pastè Paula Jameson ki akonpanye Salil Production a 100 pou 100 pou reyalize sa, ke m vle salye tout ekip e sur le rocher a e remèsye yo tou. Vrèman se yon inisyativ m pa t panse k t ap nan anvègure sa, men Bondye fidèl, leve men w kriye Bondye fidèl 3 fwa. Donk e se yon aktivite, jiskaprezan, ou konn kijan bagay yo ye sitou nan sektè evanjelik la, pa gen ankenn sponsor, men Bondye toujou fè pwovizyon, e bagay yo prale pi gran ke m te menm imajine, e m gentan vann yon nonb de braslè, sa vle di ke si w pa gentan pran braslè w semèn sa, malerezman ou gendwa pa jwenn plas nan espas la, paske se yon espas ki ka pran sèlman 2000 moun, e. Bon, e l ap fèt nan Carretera Media, San Isidro, jan yo di a, 33. Talè, ban m wè si espanyòl mwen la. E 33 Carretera Media, San Isidro, Santo Domingo Este. Nan yon plas ki rele Salón de Eventos Copnama. Espanyòl, espri d'espagnol, j'aime d'espagnol. Poukisa w chwazi Sendomeng? E ki atant ou gen devan sinyati sa? E atant, ban m di, ban m di ki atant ke m te genyen, paske sa m te genyen kòm atant la, li gentan konble, majorite braslè yo prèske fin vann la. E m te di ke m t atann ke omwen espas la full, ke Bondye li sèvi avè m vrèman pou demontre pwisans li nan moman an, e Senyè a gentan di m wi. E sa k pral pase se bagay ekstraòdinè. Papa espirityèl mwen ap la, yon òm pwisan e fò, pwofèt Flavio Paul Agénor, pou toujou fè sa l pi bon, pwouve Jezi. E mwen menm tou m ap la pou yon moman kote ke ou pa pral senpleman wè Salil chantè a, men w ap wè Salil òm de Dye a, ki pral fè anpil bagay. E m te atann tou pou m te fè l nan yon bèl espas, yon espas ki vrèman trè bèl, nou mèt vini pou n fè foto paske l ap vrèman rèd. E m te atann tou ke m t ap gen moun ki pa kretyen, sitou anpil moun ke m travay ansanm avèk yo ki ap la, e pa la gras de Dye, m p ap site non moun, men li gen anpil atis sekilye k ap la, ou pa janm konn kisa Bondye pral fè. E, bon, atant ke m te gen ankò, se te fè yon bagay nan yon nivo entènasyonal, e se egzakteman sa ki pral fèt. Poukisa Sendomeng? Se paske, fòk mwen di w byen, m te di sa dènyèman live, m pa t vle di tout bagay, men m oblije di sa. M te desann Ayiti, m t al debloke yon kòb sou kanè mwen, e pou m te ka fè yon vant sinyati. Malerezman, pandan m desann Ayiti, yo pran ni machin mwen, ni kòb la. E m jwenn plizyè menas, m te oblije rekouri, kouri tounen Sendomeng sur le champ. E bon, vwala, donk m oblije fè l kote m, kote k pi aksesib la pou moman. Epi Ayiti toujou sou kè m, donk toutotan gen tèt, n ap met chapo. Nenpòt lòt lè, nou jwenn posiblite a, Ayiti tèt dwat pou yon gwo event konsa ankò. Kisa sektè evanjelik la manke selon ou menm e kisa w ap pote kòm chanjman ladan li? Sektè evanjelik la, kisa l te manke? Bon, m panse ke li gen anpil bagay, wi. Pou m pa di l gen tout bagay, sof ke l te manke Salil. Se Salil m panse l te manke e mwen pote Salil. Lè m pale de Salil, m p ap pale de senpleman moun nan, men m ap pale de kapasite ke m genyen. Tout sa ke m genyen an giz de don, an giz de talan, m panse ke chak moun gen plas yo. Donk, si m pa t la, m panse m t ap manke. Donk, kòm m la, li pa manke Salil ankò. E m ap fè tout sa k depann de mwen, jan nou ka wè, pou m pote yon nouvo son ke m gentan fè deja, e m ap pote plis ankò. Yon nouvo son, yon lòt challenge, yon lòt nivo, yon lòt standa. E paske gen anpil moun k ap tande mizik mwen, e yo di, Salil, pandan m ap tande mizik ou a, m te vrèman malad, m geri sur le champ. Se ke yo rankontre avèk nati, karaktè, kapasite Bondye nan mwen. E temwanyaj sa yo vrèman fè byen pou wè ke yon mizik pa yon senp choz, men ou ka pwouve Bondye nan yon mizik, ou ka pwouve Bondye nan yon son. Mwen vle pote ni espirityèl la pi wo ke l te ye, e ni pwofesyonèl la pi wo ke l te janm ye nan sektè evanjelik ayisyen an, sitou nan nivo Ayiti. Ki mesaj ou genyen pou tout aktè ki fè pati de milye evanjelik la? Kòm m pa konprann kijan sosyete nou an vin ye kounya, se yon bagay m ap achte figi moun sa a oubyen m pa konnen. Men ann fè si ke nou mete la bonne personne à la bonne place. Ann pa mete yon moun nan yon espas jis paske se zanmi oubyen fanmi, men fè si ke mete moun ki dwe nan plas la nan plas la. E sitou, sitou pou kretyen yo, ann fè levanjil. Ann pa fè ipokrizi mwen ap fè a la. Paske nou konn sa m ap di a trè byen. So, ann nou bay lanmou, menm avèk payen yo, paske Jezi te vini, li te bay lanmou. Ann nou bay lanmou, paske plis nou bay lanmou, se plis n ap ramne vini. Donk, konsèy mwen se tou, sitou nan nivo psalmis oubyen chantè evanjelik yo, ann nou pwouve Jezi, ann nou montre Jezi. Paske alaverite, talan w nan, san Jezi, se anyen.